Tann mwen, tann mwen. Mwen m ka di nou sa, m ka di mèsi anpil, mèsi anpil, m pap di mèsi anpil a leta dominiken paske m pa dominiken, sètènman m son ayisyen, èske nou konprann? M ap di a mèsi a leta peyi m paske mwen son ti jèn ki gen tout pwofesyon, ou konprann sa m di w la? M ale Repiblik Dominiken se paske sitiyasyon yo vrèman konplike, yon nèg pa ka jwenn travay ak tout pwofesyon ki nan men w, sa vin fè ke yon nèg oblije retounen Repiblik Dominiken, men se pa paske se la w ta dwe viv vre. Paske peyi w gen tout bagay ou ta dwe viv ladan l. Men, si w pa gen anyen pou fè, ou pa ka vole, ou pa ka lage kò w nan zak, kisa pou w fè antanke ti jèn? Ou oblije, ou lage w kote w jwenn ti travay la, menm lè w pa ta travay Sendomeng, ou manje. Gen Kòlmak, bagay, w achte kredi, nenpòt fason, ou manje. Men lè w gade ann Ayiti la, men nou vini la, vrèman vre, yo sipòte nou, yo ban nou bwòs, ou konprann sa m di w la, yo ban nou ti manje a pou nou manje. Men gen anpil nan nou prale lwen la ki pa janm ka jwenn yon ti monnen menm. M ka konprann paske yo fè konnen nan òganizasyon an ke gen moun ki pran l, li rete la, yo pa, yo wè l, yo toujou wè l la. Men se pa sa k pou fè yo pran tout moun pou menm. Ou konprann sa m di w la? E sa k touye m la, m antre anndan mache a, m al fè yon netwayaj. Monchè, sa fè m mal anpil. M fin fè netwayaj la, mwen menm m ba l kouraj mwen. Ou konprann, malgre gen mesye atè a la k pale. Lè m fin netwaye la, men nèg la di m al touche l, di m se polis li t ale, li met anwe ankò. Èske se yon peyi sa ye vrèman vre? Ou konprann sa m di w la, andedan an? Li di m se polis li ta rele met anwe ankò. Polis pou kisa, pou yo ka peye w? 2 jou, 2 djòb men favè, djòb rete djòb. Se anplwaye m ye, m konnen m ap tann yon mwa, m ap tann semèn, m ap tann kenzèn. Li di m se polis li ta rele met anwe ankò. Sa vrèman fè m mal mesye. Antanke yon. Fò ti kanpe. Travay ou t al fè la, ou t al bale pou w wè si w ka fè ti monnen? Pou m wè si m ka fè ti monnen pou m al nan peyi m, paske m pa ka vòlè, m pa ka fè. Si m te wè lòt bwas, m t ap fè lòt bwas ankò. Paske mwen se yon jèn de volontè. E m gen metye nan men m pou m ta viv, mesye. Ok. Bon, mwen menm kote m ye la, m ranje lavadòl, m ranje televizyon, m ranje frijidè, ou konprann sa m di w la? M krepi randi, ou konprann sa m di w la? Epi kote m ye la, m pentire, m ka pentire kay antye. Ok. Mwen menm se kisa w t ap fè an Repiblik Dominikèn? Bon, se menm sa m di nou an, se li m t ap fè pou m te viv an Repiblik. Kòman w fè depòte w? Bon, yo depòte m, se pandan se tan m al jwe, m antre nan yon bank, m al jwe yon ti bòlèt, epi menm kote a m santi nèg yo kenbe m nan do, m pa fè ridikil, paske mwen m pa janm fè ridikil mwen menm. Sa pa envite m, paske vin nan peyi m nan, l ap yon pwoblèm, se paske m pa gen kote pou m rete, paske m gen fanmi se vre, men ou konnen, fanmi pa fò ka vrèman. Mwen menm, m soti, m p ap ban nou manti, m soti Kap Ayisyen. Nan ki zòn ou soti Okap? Nan ki zòn ou soti Okap? M soti pou Vodrèy, ou konprann sa m di w la? Ok. Kisa w ap tann pou w rantre lakay ou? Bon, kisa m ap tann pou m rantre lakay mwen? E ke m pa gen yon kote kòmsi yo jis m prale. Ah, ok. E m pa gen yon travay m konnen yo jis m pral fè. Epi lòt bagay ankò m ka di sensèman, e ke m t ap tann yon kòb pou te antre pou mwen. Moun nan tèlman kòmsi yo pa tèlman sousye de mwen menm. Moun nan pa voye kòb la e depi lò te fwa la m chita la. Men m di mèsi a òganizasyon an anpil, anpil, anpil. E m respekte sa. Ou konprann sa m di w la, ki sipòte nou nan domèn manje. Menm lè nou te gen plizyè jou la, yo pa mal viv avè nou. Mentnan ou menm, plan ou genyen kounye a la, se kisa, ki plan ou genyen pou w viv kounye a? Plan mwen menm m genyen, m pa gen plan retounen Repiblik Dominiken, m gen plan kòmsi ke nan peyi m menm pou m travay. Ou konprann sa m di w la? Sa l ye a pou m fè pou m kapab reyalize yon bagay. Men si an ka m rive nan peyi m, m ta va twouve se menm sitiyasyon m, tandiske vwazen an li menm, nenpòt fason tchapya, jan l ye an, ou jwenn yon bagay pou w viv. M p ap ka rete nan peyi m. Ou konprann sa m di w la? Imilyasyon, jan l te ka ye an, yon nèg ap oblije lage w nan yon. Ou konprann sa m di w la? Kanmenm ou viv, kanmenm ou viv jan Dominiken yo maltrete Ayisyen. Nou viv paske sa k fè nou viv, sa k fè nou viv se paske yo pa ezite ban nou ti travay. Menm travay la m di w m pa touche se Dominiken menm. Menm se bagay, gade yo pa ban nou manje, yo pa ban nou dlo, yo pa ban nou anyen. Mwen m fè l. Tout nèg yo kouri, mwen m fè l. Enben jounen jodi se leta m ta merite ankò sou li? Nan peyi m? Mèsi anpil frè m. Bon, m kapab di pou lòt bò a li, bagay yo pa si tèlman twò nòmal pou nou. Paske soti pou nan moman kounye a, jan bagay yo ye Sendomeng la, bagay yo terib. Paske gen de fwa nou konn gen timoun, m kapab di w, ki si tèlman pa fin. M te kapab di w, gen manman ki gen timoun. Nou pran yo avèk, gen yo, gen nan yo pran ak tout timoun, e gen nan yo tou yo kite ti bebe yo sou kabann, yo pran manman yo. Sa vle di gen de fwa lè yo voye timoun sa yo, lè yo voye manman yo Ayiti, timoun yo rete, yo pèmèt yo soufri. E gen de fwa yo konn bat, yo konn bat nou, paske m kapab di sa, yo konn bat nou, yo konn maltrete nou, gen de fwa tou, lè n ap pale, nou vle revandike dwa pa nou, yo konn twouve sa dwòl. Ou konprann? Yo konn twouve sa dwòl. Sa vle di nan moman kounye a la, bagay yo vin plis egzajere paske nou tande yo voye 500 tèt ayisyen chak jou pou Ayiti, bagay yo vin egzajere plis. E ou menm, kòman w te fè pou w? Bon, mwen menm, m kapab di w, m te kite peyi Dayiti, m antre Sendomeng. Se pa paske m renmen Sendomeng. Ou konprann? Se pa paske m renmen Sendomeng. M oblije antre Sendomeng, se paske m wè m pa gen yon peyi. Ou konprann? M pa gen yon peyi vrèman. Sa te pèmèt ke m antre Sendomeng. E lè w kontwole byen, bon, m panse ke gen anpil moun ki rekonèt mwen sou rezo a. E non datis mwen se Tonton Mirak, m se nèg Okap Ayisyen, Site Lèsko. E m fè tout karyè m ansanm avèk nèg Jean David Jean Monel. M toujou fè karyè m avèk nèg sa yo, m toujou ap ba l vokal e Blanc Rendong, m toujou ap ba l vokal Sifra 2, 12 e Sifra. M se yon nèg, m gen gran talan, m te ka itil, m te ka ret nan peyi m, itil peyi m. Men akoz ke lakay mwen pa ofri m anyen, m oblije antre Sendomeng, m al chache lavi. Men nan lavi ke m al chache, m plis ke m twouve plis mal ke m twouve lavi paske lè yo maltrete nou, nou pa fè, nou pa jwenn yon ankadreman nan peyi a, e tout jounen ap voye nou vini, tout jounen n ap antre, tout jounen ap voye nou vini, se paske nou pa gen yon dirijan, nou pa gen yon peyi vrèman ki koz pèmèt sa yo rive. Donk ou menm menm, kisa w t ap fè lòt bò a? Bon, m pati, sa m fè mwen menm, m travay, se konstriksyon m travay, m se yon bòs mason, m travay konstriksyon. Donk ou menm, ou vini Ayiti, se kòman ou pral bat pou ke ou rekipere vi w, pou w fè lavi w an Ayiti? Bon, pou m te kapab gen yon, pou m te kapab di w, menm si m te gen yon posiblite, menm m te kapab fè yon ti biznis, nenpòt jan, paske m se yon moun ki konn, m konn brase, m konn nenpòt sa m genyen, m ka fè l avanse, paske m ka gen ti goud nan men m fè l tounen 25 goud, paske m konn brase. Men se domaj, obligasyon, m oblije antre lòt kote pou m al travay pou m wè èske m te ka reyisi mennen yon bagay pou m te ka fè pou vi m demen. Men si m te jwenn yon ankadreman tou, ki te ka ede m nan nenpòt sijè de bay de atis mwen, m t ap oblije rete lakay mwen. M t ap itil peyi m. Paske pou nenpòt fyète a, m t ap fè fyète a lakay mwen. M pa t ap oblije antre Sendomeng, depi m t al fè yon grenn videyo, oubyen m t al nan jwe avèk yon atis, m te ka jwe nan peyi m, m te ka fè fyète lakay mwen. Paske, menm jan tankou m te kapab di tout atis, gen atis ki Ayiti la, k ap jwe, ki moute stand, al jwe pwogram komedyen, pwogram datis. Men, paske gen de fwa m kapab di yo gen grèt fanmi ki ede yo. Mwen menm, depi m konnen ke m fèt m piti, m poko janm gen yon fanmi ki di m se mwen k ap lite avèk tèt mwen. E si m te jwenn yon moun ki te kapab di m, me, kenbe sa pou avanse. Avèk sa m kenbe m ap avanse a, m te ka fè yon bagay, m te ka itil tèt mwen yon pakèt bagay. Paske, gen de fwa m konn wè yon pakèt ti jèn ki gen gran talan ki te ka itil tèt yo e yo te ka itil peyi yo. Lè m kontwole byen, yo menm kote avè m. Konprann? Sa konn pote m pa byen, sa konn fè m pa fin nòmal de a 100 pou 100. Donk, e kounye a la, ou pa twò lwen Okap, men se ki rezon ki koz ke ou pa rantre Okap? Bon, sa k pèmèt ke m pa rantre Okap, ou konnen, gen de fwa, kote ke nou rantre yo bay pati, bay manje anpil Wanament nan imigran. Se, gen de fwa moun, bon gen de fwa se medam yo ki jwenn lajan, e gen de fwa tou mesye yo konn bezwen kòb pou yo rive nan peyi yo, gen de fwa yo pa twouve l. Konprann? Gen de fwa konn pa twouve l, gen de fwa lajan konn fini tou. Gen de fwa kòb la konn fini, yo pa twouve kòb pou yo ba mesye yo. Mesye yo konn rete fè 5 jou, 4 jou Wanament, yo oblije pa ka, m kapab di yo pa ka jwenn posiblite pou yo rive nan peyi yo. Mwen menm tou, m isit, Wanament. M panse se tankou m te kapab di w, m gen, lè w gen, m pa di m viv sou fanmi non, men si m te gen yon gran fanmi, bagay sa yo, ou deja wè sitiyasyon lòt bò a ye a. M te kapab di w, m ka di bon, rete Wanament fè biznis ou pou avanse. M pa gen posiblite premyèman. Mwen premyèman menm vin la, e si m te jwenn menm tankou m te kapab jwenn yon posiblite pou m te fè kòb machin, m t ap rive nan peyi m. Ou konprann? M t ap rive nan peyi m. Men, pa gen ase posiblite, m oblije poste m Wanament. Kounye a pou m oblije fè demach pou m retounen antre dèyè ankò. Sa di ou konte tounen ankò? Kounye a, bon, sa k fè m anvi, paske si lakay mwen te itil mwen, m te gen yon bagay ke m t ap defann nan peyi m, m te gen yon biznis ke m ap fè, m t ap oblije rete nan peyi m, fè biznis. Men si m pa gen anyen, e m gen yon obligasyon, fò m antre dèyè a pou m al travay. Paske si lakay mwen te gen travay, te gen yon ti, yo te ka ankadre ti jèn, e paske si yo te ankadre, si te gen ankadreman an Ayiti, m te kapab di w, mwen menm, m pa t ap rive Ayiti la kounye a pou se mwen ki te kapab di m ap retounen Sendomeng. Ou konprann? Paske m t ap di, a bon m rete nan peyi m, paske m se yon atis komedyen, ban m ret nan peyi m pou m fè fyète lakay mwen. Èske w konprann? Adrese w a Leta peyi Dayiti ki ta dwe ban nou travay, ke nou pa travay e ou pral oze retounen ankò. Bon, m pa gen. Adrese w a Leta ayisyen, yon mesaj pou Leta ayisyen. Bon, mesaj pou Leta ayisyen, m kapab di nou, bon, Leta ayisyen yo pa fè travay yo a 100 pousan. E paske sa k fè lè m pale de pa fè travay yo a 100 pousan, sa vle di gen de ankadreman, gen de ankadreman ti jèn bezwen, yo pa jwenn yo nan Leta. E gen de fwa tou gen moun k ap plenyen pandansetan yo nan leta, y ap travay nan Leta, yo pa twouve sa yo bezwen an. Sa vle di m kapab di w, mwen konsèy m kapab pote pou Leta ayisyen, se si yo te kapab plis e mete tèt ansanm pou yo te kapab gen yon sa k rele yon pawòl a de, pou yo te ka di men sa yo deside fè pou ayisyen yo k ap sot Sendomeng ki pa ka rive nan peyi yo, e men sa yo ta swete vle itil e lakay nou tou. Lè nou kontwole gen de fwa e moun nan soti Sendomeng, li bezwen yon fòs. Men pou li jwenn fòs la, men se Leta ki ta pou ba l li. Bon, se Leta menm k ap imilye fòs pa nou an. Lè m pale de fòs la, m pale de nou menm, Ayisyen. Lè w imilye nasyon pa w la, ou ba nasyon blan an plis valè, se tankou w rayi nasyon, ou rayi pwòp tèt ou. Ou konprann? Leta, m kapab di w Leta rayi pwòp tèt pa l tou. Si jounen jodi a m kapab di w, e si m te gen Leta, peyi m te gen Leta, peyi m te kapab, m te kapab di peyi te ka ede ankadreman ti jèn, m te ka di m te ka rive Wanament. M te ka di bon akòz Leta kapab viv, yo wè kote ke m ap pale, enben kote m ap fè tèl bagay, yo te kapab di a bon, m deside ede ti jèn sa, paske li pa gen ankò fanmi k ap ba li, se li m k ap itil, e nèg la gen edikasyon nan tèt li, li te ka, lè m pale de edikasyon, m pale de, gen edikasyon familyal, gen edikasyon, sa vle di, gen nenpòt sistèm ke m vle pale de Leta, Leta ta sipoze ede yon moun ki konn itil peyi e ki gen panse rèv pou l ede peyi.